Jodi a Etazini pa dakò okenn Ameriken kite Etazini pou desann ann Ayiti. La yo nan nivo 4, nan dènye nivo a. Sa vle di, nivo ke yo te avan, si w pa gen yon bagay enpòtan, si w pa gen yon emergency pou peyi Dayiti pa vini, kounye a w pase nan nivo 4 la ki se pa vini menm. Sa vle di, kwa wouj sou Ayiti, sitwayen ameriken, sa vle di pa vin met pye nou isi menm, sa vle di Ayiti nou se yon danje. Men dènye desizyon sa a, li pran pa Lèzetazini. Zenith FM. Yè swa aprè ke yo fin jwenn 8 sitwayen sa yo nan machin avèk gwo zam lou nan men yo. Imedyatman, nou konn sa Lèzetazini di, Ayiti son peyi non sèlman leta pèdi kontwòl sekirite a, e yo menm tou, yo gen kontwòl sekirite Ayiti a. Ebyen, an atandan ke yo menm yo kontwole kesyon an, kòm leta pèdi li menm, yo mande sitwayen yo, e pa pran prekosyon lè y ap vini non, pa vini menm, jiska nouvèl lòd. Sa vle di se pou moutre nou jodi a, nou gen yon peyi kote ke, nou kapab di se yon repiblik kabrit. Paske ou konnen lè kabrit la nan yon pak, tout kabrit fè sa yo vle, pa gon kabrit ki ka pase yon lòt kabrit lòd. Men jodi a se nan sitiyasyon sa nou tonbe. Jodi a, èske lè yon paran pral pran angajman oubyen responsablite voye timoun li lekòl, li ka di timoun sa voye tounen? Se yon gwo bagay wi. Paske jodi a ki politik ki vin gen anndan peyi a? Nou konn ki politik ki vin genyen? Lavi moun vin pa enpòtan pou moun k ap fè politik nan peyi Dayiti, espesyalman moun ki sou pouvwa yo. Lavi moun pa enpòtan pou yo. Yon moun ka mande m kòman. Paske, kòman ou konprann jodi a pou de sitwayen ki panse ke Leta ap sekirize yo, menm Leta sa ap rantre malandren, ap rantre kriminèl, vin touye sitwayen yo pou lage sou do moun ki opozan yo. M pral di yon bagay la, m ap mande pou tout moun pran san pou yo tande sa m pral di a. E moun m pral site la yo, si yo fache, ya rele m nan tribinal. Ya rele radyo Zenith nan tribinal. Paske mwen, e sa ke yo rele m nèg enfòmasyon. Genyen direktè jeneral polis nasyonal Dayiti a Michel-Ange Gédéon, misye gentan bay yon entèvyou wi la avèk CNN. M kwè entèvyou sa ap pase nan moman n ap pale la a 5 è 30 l ap pase. Misye bay yon entèvyou avèk CNN ki te deplase vin nan biwo direktè jeneral polis nasyonal Dayiti a. M panse DG, menm lè m pa t envite nou, m gen enfòmasyon yo. Sa vle di, direktè jeneral polis nasyonal Dayiti a bay yon entèvyou avèk CNN ki te deplase vin nan biwo misye jodi a. E m kwè entèvyou sa CNN ap pase l a 3, a 5 è 30 la. Sa vle di nan moman n ap pale la entèvyou sa ap pase. Moun ki gen posiblite pou swiv CNN sou entènèt la kapab al gade. Moun ki gen chèn bagay lakay yo kapab al gade CNN, DG a bay yon entèvyou. Mwen m ale pi lwen pase DG a paske m konn sa DG a di. Menm lè se CNN ke l bay entèvyou a. Pa rapò enfòmasyon ke m genyen. Mesye sa nou wè k vin la a, se sou planifikasyon, tande byen sa m pral di nou wi, ansyen prezidan Michel Joseph Martelly, Reginald Delva, Stanley Lucas, Vladimir Paraison. E mwen k ap ban nou enfòmasyon. E gon gwo moun wi nan biznis isi. Men m poko fin jwenn tout detay de li menm. Paske mwen m pa vle site non moun pou m al fè ekskiz pou piblik. M al fè ekskiz piblik. E m pa vle site non moun tou lè moun nan renmen trennen m tribinal m pa renmn ka di. Wi radyo Zenith trete bèbè. M toujou pran prekosyon pou m evite sa. M pran prekosyon pou sa pa rive. Men lè ke n tande m di nou yon bagay, mwen menm mwen konn sa m di a. Michel Joseph Martelly di, Lavalas p ap janm gen pouvwa ankò paske w pa konn valè pouvwa moun sal sa pa gen pouvwa. Se pa Jovenel Moïse menm non Michel Joseph Martelly ap pwoteje. Michel Joseph Martelly ap pwoteje pouvwa l. Paske jodi a m vle di nou yon bagay, nou wè peyi Dayiti, se tankou se yon sosyete anonim, se yon boutik, oubyen se yon magazen ki gen plizyè moun ki met ansanm ki fè l. Sa vle di, peyi Dayiti se pou plizyè moun ke li ye. Pami yo Michel Joseph Martelly, sa di, ki deside kiyès pou ki nan APN, kiyès ki nan pou la nan ladwann, kiyès ki dwe nan ona, kiyès ki dwe nan imigrasyon. Sa di nou menm, Se tankou se kliyan nou ye, nou menm sitwayen yo. Sa vle di, n ap peye taks pou moun sa yo. Tande byen, daprè ankèt ke mennen a lechèl entènasyonal e nasyonal, Reginald Delva, Stanley Lucas, Michel Joseph Martelly, Vladimir Paraison planifye. Sa vle di, asasen sa nou wè k vin la anndan peyi a. Ou konprann? Asasen sa yo k vin la anndan peyi a. Men moun ki planifye bagay sa. Paske Michel Joseph Martelly sèmante afè lage pouvwa nan men Lavalas, nèg sal sa yo k pa konn valè pouvwa, se bliye sa. Sa vle di, nèg yo ki t ap prepare, yo pa menm ap, yo pa menm gade kriz sa non. M pral di nou sa Michel Martelly di yon zanmi m. Yon moun ke m byen avè l ki se zanmi misye tou. Nèg yo p ap gade kriz la, pa kriz y ap prepare non. Nèg yo ap prepare eleksyon k ap vini, sa vle di pou yo pran pouvwa, pou yo toujou ret sou pouvwa. E sa nèg yo menm y ap prepare. Pou yo toujou ret sou pouvwa. E sa ke mwen menm m toujou di afè kesyon kominote nasyonal la, m pa janm pran o serye nan anpil konpòtman, anpil desizyon yo konn ap pran. Paske moun sa yo pa wè enterè mas vre, se enterè moun ki sou pouvwa a pa rapò a avantaj ke yo ba yo, se moun sa yo pwoteje. Men jodi a la, yo fache. Jodi a moun k ap di yo se Core Gwoup yo fache wi. Yo fache paske yo estomake, yo wè ke Ayiti ap pran direksyon Lasiri. Donk jodi a la, m p ap ban nou manti, gen moun ki ka twouve m egzajere, pa gen diferans ant Jovenel Moïse e Bachar al-Assad non. Nan peyi Siri. Pa gen diferans ant Jovenel Moïse e Bachar al-Assad. Paske grenn bagay Bachar al-Assad pa fè nan peyi Siri, se li tou Jovenel Moïse ap fè. Paske Bachar al-Assad pa touye jounalis. Bon, sa ka rive nou afwontman, nou atak. Men, Bachar al-Assad, mwen tande l ap kraze tout moun ki genyen nan peyi Siri. Mwen tande Bachar al-Assad ap fè tout sa k genyen pou pèmèt ke l rete sou pouvwa avèk bakòp Larisi. Men Bachar al-Assad pa touye jounalis. Jovenel Moïse, la m ba l ti kredi a, pa paske li pa touye jounalis non, li planifye. Men, jan ke planifikasyon fèt la, jan ke sosyete a gentan wè bagay yo, nèg yo menm yo yon ti jan ezite. Zenith FM. Jodi a, m vle n konprann, peyi sa sou peyi k dwe fèmen, ke l fèmen pou 5 an, m pa konnen. Mwen pa di m egzajere non. Jiskaske nou retounen avèk sa yo rele lapè anndan peyi a. Lapè nan tout sans. Bon, kòm ou konprann, paske nèg yo fon estrateji, yon estrateji ki byen detèmine, e nèg opozisyon t ap pran nan kou a, yè nan lajounen sou tout rezo sosyo yo, nèg yo gon bagay yo fè, yo kòmanse ap di, nou bezwen al lekòl, André Michel kite timoun al lekòl, Don Kato kite Schiller Louidor, etsetera, etsetera, anpil lòt moun ki nan opozisyon Moïse Jean Charles kite timoun yo al lekòl. Kòm nèg yo gentan fè sansibilizasyon sa sou entènèt, maten an, moun sa yo nou wè la ta pral touye yon seri de moun, elèv ki pral lekòl, epi yo ta pral di wè, opozisyon tèlman vle bloke peyi pa vle lekòl reouvri, men kisa opozisyon fè? Nèg sa yo nou wè pran la, gen nan nèg sa yo kap ri. Gon zanmi ki voye foto ban mwen, kote ou wè nèg sa yo nan baz minustah te yo kap ri. Avèk yon prado blan wi. Gen nan nèg sa yo ki ale Okay wi. Gen nan nèg sa yo ki Gonayiv wi nan moman nap pale la. Ann panse kòmsi se sèl de twa grenn nèg sa yo, 8 grenn nèg sa yo ta pral pran pou mete sou tout peyi a. Nou tap ri nèg yo. Nèg yo son bagay byen planifye. Maten an la m te ka tande gen lekòl, epi w tande pow! Pow! De twa elèv mouri, epi sa w tande a, yo di w nèg opozisyon tèlman vle bloke peyi a pa vle lekòl reouvri, men yo touye elèv timoun ki pral lekòl. Nèg yo te byen planifye sa. E sa fè m di nèg yo nan opozisyon an, n ap fè politik men nou manke. Nou manke pandan n ap fè politik la. Men politik pa jwèt timoun piti. Non sèlman fò n gen kapasite tou pou n fè, avèk mwayen pou n fè lòbi a lechèl entènasyonal. Paske, m ap di nou sa nèg opozisyon, nèg pouvwa manje nou la. Yo vann nou mal a lechèl entènasyonal. E dènye grenn klou ke yo ta pral bay nou an, se grenn klou tire sou elèv, paran k ap mennen timoun lekòl, avèk vwayou sa yo ke yo pran kriminèl sa yo, epi yo ta pral di men sa nèg opozisyon yo pran. Men sa nèg opozisyon yo fè. Sa vle di, men ki estrateji nèg yo ap itilize. Sa vle di, pou fini avèk kesyon opozisyon, kesyon nèg ki gen tandans lavalas, bagay pitit Desalin, pou yo fini avè nou. Kounye a la, devan zye lemond, yo ta pral di mesye nèg sa yo kriminèl wi, nèg sa yo rive nan dimansyon ap tire sou paran k ap mennen timoun lekòl, pou menm timoun elèv lekòl pran bal. A nèg sa yo pa nèg pou lage pouvwa nan men yo menm. Men ki estrateji wi. Men ki estrateji nèg yo genyen. Sa vle di, jodi a, mwen sa ke m di l, mwen jodi a lavi tout jounalis, tout fanmi m, e m pa nan yon lòt non nan men Jovenel Moïse. Paske Jovenel Moïse, ki gen de vwayou tankou Mesye Joseph Martelly, tankou Vladimir Paraison, tankou Sander Lucas, tankou Reginald Delva, k ap fè planifikasyon, ki planifye pou jwenn kriminèl sa nou jwenn nan pou elimine moun nan peyi a. Sa e pa ta sanble m ap di nou non. Enfòmasyon ke m bay nou. E pa ta sanble. Se enfòmasyon ke m bay nou. Wè sa CNN fè? Rapid jodi a CNN vini, l al nan biwo direktè jeneral Polis Nasyonal Dayiti a pou l al reyalize yon entèvyou avè l. Sa vle di, se pou ti dosye piti, dimansyon ke kriz la ye a, m gen enpresyon gen anpil nan nou ki pa konprann li. Nèg pouvwa p ap bay pouvwa se yon grenn bagay. Opozisyon an bezwen pran pouvwa pou y al fè pwosè Petro Caribe pou arete nèg, pou arete Martelly, pou arete Jovenel Moïse, nèg yo pa nan bagay konsa menm. E akoz de bagay sa, nou p ap janm gen pouvwa pou nèg pouvwa sa opozisyon an. M di nou sa. Paske nèg sa yo pa nan kesyon Petro Caribe, nèg sa yo pè prizon, yo pa nan kesyon sezi byen yo. E lè Michel Joseph la te di l pito w mouri, Jovenel Moïse di l pito w mouri. Li konnen se mouri li mouri ale nèt men afè pwosè Petro Caribe pou nèg al mete l nan prizon pa gen bagay konsa. Èske nou konprann nan ki lit, nan ki batay nou rantre la? E Jean Henry m ap di w sa nèg yo pa gade w byen. Ou te fè yon reyinyon nan dimanch avan kriz la rive la. Bagay la te eklate. Nan reyinyon nèg yo estime ke ou te gen dwa pyafe paske Jovenel pral tonbe se ou k pral prezidan. E sa k fè nèg yo ba w frap ke yo ba ou la. E m pral ba w enfòmasyon ankò Jean Henry Céant, ou mèt kenbe l nan men w, nan mouvman sa k ap fèt la a, nèg yo di w se youn nan gwo bawon dèyè mouvman sa. Kèlkeswa sa yon nèg yo di w p ap janm padone w. E sa k fè m ap di Jean Henry Céant, m ap pale avè w jodi w, animal nan mal, li nan malèt. Fò w pa fè tèt ou gwo tou. Se pouvwa w bezwen pou pran pouvwa. Men kan yo te remete w la, ou sipoze kanpe la pou goumen. Ou sipoze kanpe nan kanpe la pou goumen. Kèlkeswa Jovenel te tonbe, ou pa prezidan, kèlkeswa Jovenel te tonbe prezidan, ou sipoze kanpe nan kanpe la pou goumen paske nèg yo p ap janm gade w byen nan zye kèlkeswa jan ou ta voye kò w. Se mwen Elia Josué ki di w sa. Zam de gran kalib nan men yo, anpil moun t ap kesyone pou kiyès sitwayen sa yo vin travay e ki misyon sitwayen sa yo te gen nan peyi. Vrèman. Ok, bon, nou menm nou rive chache anpil enfòmasyon, paske se sa nou toujou fè, nou toujou fè efò sa, e pou pèmèt ke nou jwenn enfòmasyon yo, e menm lè ke nou jwenn yo an reta, oubyen menm lè ke nou jwenn yo a tan, sa ki enpòtan, se jwenn enfòmasyon. Nou toujou fè efò tou pou nou jwenn enfòmasyon yo, jan ke yo ye a, san ke nou menm nou pa ajoute anyen. Mwen menm premye analiz m pral fè sou kesyon sa, vrèman mwen m kapab di jodi a nou nan yon peyi kote ke pa ki pap dirije.